gen rezon, ann tou antre nan sijè a non la. M fin salye tout moun, m fin big up tout moun la, so ann antre dirèk dirèk nan sijè a. On bò Pasta Paz gen rezon menn. Lè misye di li pa nan trap la, lè misye fè referans mizik Kasèt la. By the way, Kasèt se yon bon rapè, papa. So, Kasèt gen anpil lyrics wi man. So, si w ap tande Kasèt san trap la, Kasèt lyricist la man. So, w ap like lyric bar misye man. Men mwen renmen bar misye anpil. So, misye di konsa, nan entèvyou a, Pasta Paz di konsa, ah, mwen, m pa nan trap, mwen. Nèg la di konsa, li pral l ap moute nan lalin. Mizik kokayin, monchè. So, m tèlman ri. Epi misye vin fè paralèl ansanm avèk nèg drill yo. Misye di li pa nan bourik, li pa nan nèg sa yo, li menm, omwen, li ka nan Izo, paske sa Izo ap di yo nan mizik li yo, sa nèg sa yo ap di a, they really bout that life. Which is, m dakò a sa misye di a. Paske, ou pa kab di de seri de bagay nan mizik, men ou pa fè bagay sa, ou pa fè eksperyans yo vre, paske like, lè w se yon atis piti, men, fò, sa w ap di a, men, fò li gen, kòman m te ka di sa, men? Ou ka rakonte yon istwa yon lòt moun. Eh, mesye, m ap gade Ayiti la, men. Sou CBS News Miami la, men. Eh, men, toujou move nouvèl, men. Pou peyi sa, men. God damn. Yeah. So, ann fon ti rale sou trap avèk drill. Tout moun konn sa k rele hip hop deja, so m pa bezwen antre ladan, men hip hop se yon jan, but men nan hip hop la, gon ekip kilti ki devlope nan hip hop la, menm jan w wè gen break dance, menm jan w wè gen ekip lòt bagay, right? Menm jan nan hip hop la tou, ka di R&B an fè yon derive nan culture sa tou, and then ou vin jwenn gangster rap tankou nèg tankou Tupac ki te konn ap fè yo, tankou Biggie ki te konn ap fè yo, stil sa yo pou moun ki branche, right? And then, ann di epòk, m ka di 90, yeah, 1990, trap music lan piti men take over. Yeah. Ann di apati de 1990, trap music lan take over nan banlieue Atlanta yo, man, nan ghetto Atlanta yo, man. So, kisa k trap la? Trap la, man, se yon kay, man, kote moun ap vann dwòg ladan, man. Se yon moun, pou m byen esplike w sa yon moun ap di a, man. So, depi w tande nan tout mizik rap Ozetazini, wè nèg yo ap pale de trap house, yo konn toutan nan trap house la, so se yon kote, man, yo sèv dwòg ladan. Sa vle di a se yon kay nèg yo genyen, plizyè nèg, tankou la, menm mwen ka ap travay nan kay sa tou. E, jan mwen te di. Ah, yeah. So, nou gen, m te rive nan trap la, yeah. So, sa vle di ke la, lè nou rive nan, so, basically, kisa l ye? Se tankou yon kay nou gen, tankou m gen kay sa la, m gen apatman sa la, ok, nan building kote m ye a, tout moun konnen anndan kay sa, nan tèl nimewo 205 lan la, men, nèg yo vann high grade ladan la, men. So, sa vle di a, gon nèg nan menm kay sa la, piti, nou ka met ansanm nou lwe kay la, gon nèg ansanm se marijuana sèlman l ap vann, gon nèg menm se poud l ap vann, gon lòt nèg se pills l ap vann, epi gon lòt nèg menm ki nan scam li anndan. So, sa vle di ke la, gon ekip sèvis, tout sèvis ilegal yo ou konnen yo, piti, men, w ap jwenn yo nan kay sa. Right? So, e konsa yo rele l. Bon, bagay sa kòmanse Atlanta apati de 1990. Trap house yo, man. So, sa vle di ke la, anpil nan domèn, nou ka wè yon trap house, men nan kay rich, men nan zòn rich. Ann bay egzanp la, tankou la nan Miami la, ou ka nan Miami Shores la, piti, man. Ou ka wè yon kay la, boy, there, man. So, hey, k ap bay moun sèvis nan zòn nan, piti, man, but ou nan zòn ki rich. Se sa sèlman w ap wè, machin ap pede pase, kanpe ladan, oubyen moun konn ap pede antre, fè yon ti sòti, bagay sa yo. Epi, blòdè ladan. But, mwen pa konn sa moun yo ap regle, men gen defwa tou, gen de seri de jenn nèg ki fè l tou, piti, man, like, machin nan pase, yo antre nan machin nan, epi yo fin fè sa y ap fè a, men yo desann pi devan. Pou moun nan zòn nan pa gen kontwòl yo, pou moun nan zòn nan pa rele polis. But gen plizyè jan moun yo fè l, but men sa kòmanse apati de Atlanta, apati de 1990. So, but men anpil nèg nan epòk sa yo tou, ki t ap serve, ki te drug dealer nan epòk sa yo, vin ap fè mizik about like the trap. Ok, so kounye a la Atlanta menm tou adopte l menm, yo rele l trap music, ki vini tankou la, on lifestyle, egzanp. Moun ki nimewo 1 nan sa, on nèg tankou T.I. Ou konprann, T.I. toujou ap pale de Bankhead, on kote li sòti, se sa e kote li sòti nan Atlanta. Ou konprann, but men sa kòmanse apati de 1990. But men jan nèg sa yo te konn ap fè l la, men nèg yo te konn ap pale ki jan yo te konn high. Ki nètman diferan avèk ti jèn jodi yo la, men nèg yo ap pale ki jan yo konsome dwòg. Tandiske nèg sa yo menm Atlanta, yo te menm yo t ap esplike nan mizik yo ki jan yo fè kòb yo nan vann pwodui ilisit sa yo. Pa konn si nou la. So, lè kounye a la, lè vin gen T.I., kounye a vin gen yon fenomèn nan Atlanta, man, nan epòk sa yo, man, like early 2000, like ou vin gen T.I., ou vin gen Young Jeezy, ou vin gen Young Joe, ou vin gen Outkast, ou vin gen nèg Young Bloods, ou vin gen, yo, ou vin gen tout fenomèn sa yo, man, nan Atlanta. Atlanta, m ka di, de early 2000 pou jiska prezan, man, Atlanta kenbe hip hop Ozetazini an on top. Nan ki sans m di sa? Nèg sa yo kolabore toutan, man. Tout kote w ale Atlanta gen yon studio, man. Epi si w ap byen gade, se pa menm jan avèk nèg New York, nèg Miami, piti, man. Depi nèg la pa penn li, yo se mwen li ye, li kanpe nan kònè l, l ap fè li stil se li menm a ekip li bay sa. Si w al gade Atlanta, piti, man, Quavo gen mizik a 2 Chainz, 2 Chainz gen mizik a Gucci, man. Yes, gen beef tou, but men w ap wè, man, tout nèg yo kolabore ansanm, man. E sa fè pou Atlanta toujou on top. A di a, menm lè gon gwoup vag atis ki fini, men w ap wè yon lòt gwoup vag atis ki monte. Ou konprann? Ou vin jwenn gwoup vag Young Thug la, ou vin jwenn gwoup vag QC, Lil Baby, nèg sa yo, man. Ou vin jwenn nèg dans yo a lepòk yo, piti, man. Lè Soulja Boy, lè tout nèg sa yo. So, and then, pou n toujou ret nan early 2000 nan, man, so la ou vin gen Young Jeezy k ap ba w Thug Motivation, Trap, Trap Never Die. So, menm albòm nèg yo, piti, man, yo toujou ap sa. Epi ou vin jwenn Titi Boy like 2 Chainz ansanm avèk lòt patnè an, ou vin jwenn nèg Ludacris yo tou. So, DTP. Tout nèg ap pale de stil de sa, de lifestyle sa, paske se yon lifestyle li ye. So, epi ou vin gen Future, man, ki vin blow up bagay sa nèt. Nou konprann? So, sa vle di ke la, li vin tankou yon lifestyle. Sa vle di ke la, nèg la di w li leve piti, man, so get the strap and then go to the trap house, man, for the whole day, and then nan pita piti l al nan club. Li vin tankou yon lifestyle jan nèg yo ap fè l la. Nèg yo vin fè jan yo abiye, ou konprann, jan yo ap fè kòb, jan yo al yo hang out nan club, jan yo ye avèk medam yo. Egzanp, w ap wè nèg yo toujou di w sa nan mizik yo, man. Hey, yo, ou renmen yo, ou yo renmen ansanm avè w la, yo fè w pran yon kay sou non yo Ozetazini. Yo rele sa lease. So, yo fè w siyen lease la pou yo. Epi nan kay sa, piti, men nèg yo ap fè aktivite yo. Yes, ou se madanm misye, mennaj misye, men you gonna get paid at the same time, but men, nenpòt chalè ki gen sou ou, sa k ap pase nan kay sa, depi kay sa sou non w, se ou menm k ap deal avèk chalè sa yo. Ou konprann? So, si yon moun gad seri BMF la, w ap konprann lè Big Meech kite Detroit, li move Atlanta, paske Atlanta, he was like, where he at? It's just like a party city. Magic City, tout kote yo nèt. Ou konprann? So, e la strip club take over nèt tou. But it's the stuff, period. So, sa vle di ke la trapping lan, li vin tankou yon lifestyle. Ok? Epi ki vin avèk match mizik, stil de mizik nèg yo ap fè an, men, like, tankou la ki vin blew up fenomèn sa yo nèt nan early 2000. So, en un mot, trap music, it's all about like a lifestyle. The lifestyle was like dope boy, drug dealer, scammers, stuff like that. So, kounye a la ki vin antre nan culture hip hop Ozetazini an. So, kounye a la ou vin jwenn nèg Miami ap pale de trap tou, ou vin jwenn nèg Los Angeles ap pale de trap tou, nèg New York ap pale de trap tou, nèg Saint Louis ap pale de trap tou, ou konprann, nèg Denver, Colorado ap pale de trap tou. So, li vin tankou like a way of life, but men pioneer, moun ki te pyonye nan sa, li pa lòt moun ke se te nèg Atlanta. So, kounye a ann fè paralèl la avèk nèg an Ayiti yo. Nèg k ap fè rap kreyòl an Ayiti yo, man, ki vin adopte trap la, baz, trap la. E tankou m wè nèg yo paralèl avèk reyalite y ap viv la, en, epi reyalite stil de mizik sa. Lifestyle nèg yo nètman diferan a lifestyle nèg kote sistèm trap music lan sòti a. So, e sa k fè w ap wè nèg tankou Pastè Paz gen pwoblèm ansanm avèk nèg sa yo. Sitou nèg trapè yo. But, men m pa gen pwoblèm avèk nèg yo, nèg yo e mizik y ap fè. But, gon reyalite nèg yo pa konprann. Pou nèg ann Ayiti yo menm, nèg ann Ayiti yo menm plis wè trap la e tankou nèg k ap konsome dwòg, abiye yon jan, epi konsome dwòg. So w ap tande mizik nèg sa yo pli souvan. But men nan nouvo jenerasyon sa a tou, sitou Ozetazini, swadizan nèg yo rele k ap fè trapè yo, pandan nèg la ap vann dwòg la tou, m ap pale jenerasyon 2009, 2000, lè di 2010 la. Yeah, jenerasyon sa ki te bay Famous Dex, ki te bay, kòman piti sa, e, ki rele Kodak Black gon mizik ansanm avèk misye, man. Ba wi, jenerasyon, depi m di yon nèg jenerasyon Famous Dex, jenerasyon nèg sa yo, man. Playboi Carti, Lil Yachty, jenerasyon nèg sa yo, man. But men pa okipe Lil Yachty non, but men lòt nèg yo. Lòt nèg k ap pede pale pop pills yo, man. Tankou piti ki mouri, man. Damn, man. Non misye nan bouch mwen, man. Misye mouri pandan l nan yon jet prive, man. Li prale bay sa yo, man. Misye tèlman pop pills, man. Paske te gon fouy nan bagay la, man. Misye mouri, man. Jenerasyon Lil Uzi a, nèg sa yo, brother, man. So, se Lil Bibi ki te manager misye, man. So, non, pase, man. Misye mouri konsa, man. So, jenerasyon sa, man, tèlman ap pale de mizik, men nèg sa yo pale de jan y ap pop Mali, y ap pop, y ap fè heavy drug. So, ti bredjenn ann Ayiti a kounye a la, li menm li vin wè l tankou la depi yo di trapè piti, men l abiye menm jan nan stil nèg yo, epi kounye a la l ap pale de kodeyin, l ap pale de pop pills, Molly, bagay sa yo se yon moun ou pa ka tande, men. Rest in peace, ASAP Fresh. K ap tande mizik misye, se yon bon talan, baz. Men si w ap tande mizik misye yo, man, w ap wè, hey, w ap wè se nèg sa yo ki detenn sou ti jèn pa nou yo ann Ayiti. Si w ap byen gade nèg sa yo, se yo ki konn ap tande trapè yo ann Ayiti. Men ki nètman ki se opoze de nèg 2000 yo, nèg 2000 yo menm, yo t ap pale de lifestyle, jan yo te konn ap fè kòb nan mouvman, nan vann dwòg, ki nètman diferan ansanm avèk ti jèn 2010, 2009 yo, yo menm, k ap pale de trap, yo menm y ap pale de kijan yo konsome dwòg. E fenomèn sa vin dedouble nèt Ozetazini. Lè w vin gen Lil Uzi, Famous Dex k ap pale, e Famous Dex bouke fè rehab. Ou konprann? Lè w vin gen, kèt, mesye. Misye te wa nan bagay sa, wi, man. Talè, ban m kouri. Lil Baby artist. Pa pale de Lil Baby non, baz. Pa pale de Lil Baby. Lil Baby, Lil Baby. There you go. So, Lil Baby gentan gen 30 an la, man. Yeah, Lil Baby te gen yon deal ansanm avèk RCA, man. Se misye ki te Juice WRLD, men non misye, man. Juice WRLD. Yeah, Juice WRLD e konsa l vin mouri. Ou konprann? So, sa vle di a la, jenerasyon Kodak Black la, tout nèg sa yo piti, yo vin kwè nan Molly yo, yo vin kwè nan Percocet yo, and then ou gen Future k ap pope yo mizik stil sa yo tou piti, man. Yo vin kwè nan bagay sa yo. So basically now, depi ou di trapper piti, man, ou di Percocet, ou di Molly, ou di codeine, lean, ban di lean. Ou konprann? So kounye a la, lè ou menm, ou se yon nèg ki an Ayiti, epi ou branche rap kreyòl, epi w ap tande menm ti jèn sa yo an Ayiti ap pale de menm stil bagay sa yo, sometimes you be like, èske se vre? Ay, nèg yo tèlman te vin rive nan yon nivo piti, men nèg yo ap pase Four Loko, monchè. Four Loko piti, se dènye kleren piti, men, Ozetazini piti, men, yo vann nan ponp gazolin yo piti. Se junkie k bwè bagay sa yo nèt, mwen. Junkie k nan ponp gazolin yo, men, k ap mande 1 dola piti, men, pou nèg yo ka toujou high grade yo piti, men, si yo poko jwenn kòb dwòg yo piti, man. Y al pase yon de Four Loko piti, man. Yo bwè, man. Mwen bagay sa te vin gon epòk li gaye an Ayiti, baz. I'm like, damn. So, menm nan mizik yo, nèg yo ap pase bagay sa, man. So I was like, damn, man. Ay, mwen ap tonbe la, man. Fò m rele patnè sa la pou vin fè bagay sa, refè yo mwen. So, I was like, damn, man. So, kijan pou m jere bagay sa la? Lè m ap tande nèg sa yo. So, e sa fè w ap wè gen anpil OG ki vin pa t renmen fason nèg sa yo t ap dedouble, and then w ap wè yon lè Fantom te dedouble sou nèg G7 yo paske nèg sa yo te mete Cutex nan zong yo. Sa m di w, so sa di a, lè nèg la ap gad Playboi Carti, l ap gad Famous Dex, ki gen vèni nan zong li piti, men nèg yo te vin kòmanse dedouble an Ayiti. Ou konprann? Nèg trap yo vin tankou ap abiye yon jan, lè ou vin gen lè Dimilòm, lè, kòman piti sa, lè Katò, Asap ap dedouble. Ou konprann? Bagay trap sa vin dedouble nèt an Ayiti. But men lè w ap tande lirik yo, gen ladan yo ki te konn fè bèl mizik, se vre, but men lè w ap tande piti, men, w ap wè, hey, pou mwen menm piti, men, mwen menm m pa t feel pi fò nan bagay sa yo tou, paske mwen pa reyalite nèg yo.